bonswa tout moun k ap gade videyo sa, k ap tande nou nan moman la. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo a. Nou pote yon nouvo videyo pou ou, men avan nou prezante w videyo a, n ap konseye w, si w pa t ko abòne paj la, al abòne paj la. Ou menm ki moute sou YouTube, ou wè grenn videyo sa, ou deja abòne paj la paske ou kapab jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye kanal sa se Brain Techno, se kòman nou ka kapab envite w swiv kòman pou fonksyone ak telefòn ou, ok, fonksyone ak telefòn ou san ke ou pa al bay moun fè lajan pou ou sou ou. Ok, jodi a nou vin prezante w yon videyo, videyo an se kisa li ye? Se kòman ou kapab chanje non tout apps ki sou telefòn ou. Ou ka ba l rele Mari, ou ka ba l rele Jak, ou ka ba l rele Pyè, ou ka ba l rele Jinyò, ou ka ba l rele tout non w vle ak tout foto. Sa vle di, ou gen dwa gen WhatsApp sou telefòn ou la, yon moun moute sou telefòn ou an, li pa wè WhatsApp la. Ou gen dwa gen Facebook sou telefòn ou an la, moun nan moute sou telefòn nan, li pa wè Facebook la. Sèlman li wè yon lòt non, yon lòt foto, tout bagay. Ok, nou prale tousuit pou n al prezante w pwogram sa a. Ann ale. Jan w wè a la, sa se telefòn mwen. Ok. Mwen monte sou li. Mwen ale dwateman nan Play Store. Ok. Ok, bagay sa. Eskize m pou piblisite sa k ap pase sou telefòn mwen an. Ok. Ou moute sou Play Store. Lè w fini, w ale nan rechèch. Ou make Nova Launcher. Wè byen, wè byen, wè byen, wè byen. Epi w klike sa. Baw! Lè w fini, ou pran enstale. Baw! Ok, la, li di m l ap enstale. Jan w wè a, li fin enstale, li mande pou ouvri l. Ok? Ou klike sou li, ouvri l. Sa w ap fè, lè l mande pou ouvri an, w ap swiv, w ap fè swivan. Ok? Ou fè swivan ankò. Ou aplike. Ou wè kòman l moute? Kounye a ou prale anba telefòn ou, ou pral peze sa. Baw! Kounye a la, lè w fin peze sa, li gen dwa li pa, telefòn ou an pa Samsung, li gen dwa yon lòt fason tou, men mitan w ap annik peze. Epi ou pran Nueva Launcher, epi imedyatman ou pran l, li moute otomatik sou telefòn ou an men. A e di la, m gentan bon. Egzanp, m pral montre w. Sa nou wè la, WhatsApp. M pral chanje non WhatsApp la. Ok, depi w klike sou li, l ap mande w pou modifye, tankou se yon kontak ou pral antre, ou ka dezenstale, ou ka fè tout sa w vle avè l, ou ka pran enfo de li, men kounye a ou pral modifye l. Ou wè li? Kounye a yo ba w kote pou efase WhatsApp la. M pral montre w, pa egzanp, mete libète. Libète. Ok. Libète. Ok, wè li? M pran libète. Epi ou kli, lè w fin pran li, ou kreye, ou mete libète a, epi ou klike sou imaj WhatsApp la, l ap mande w, èske w ap pran yon foto oubyen ou prale sou galeri w? Mwen m pran, m ale sou galeri. Ok. Ok, m monte sou galeri. La yo ban m tout bagay yo, tout enfo yo, jan w wè a. Kounye a mwen menm, sa m ap fè, m oblije monte sou download. Ok. Pa egzanp, m pran sa. Ok. Nou wè li? Nou wè li? Epi ou klike sou li. Epi ou di ok. Ou wè la, yon moun mèt te vin sou telefòn ou. Chèche WhatsApp sa ou p ap jwenn li. Ok. Li gen yon lòt non. W ap wè la, Libète. Ok. Se jan w wè a, Libète. Epi, pa egzanp, m klike sou Libète. WhatsApp. Bagay yo fasil. Yon lòt fason ankò, pa egzanp, m ap pran yon lòt bagay ankò, m pran Messenger. Wè li, Messenger. Epi m klike sou li, modifye, epi m chanje non an, m pran Egalite. Libète, egalite. Ok. Epi, m pral chanje non an pi rèd. M pral chanje foto a pi rèd. Ok. M pral chanje foto a pi rèd. E m vin la ankò. Ok. M vin la ankò. Met on foto. Met on foto. Gade, gade. Ou mete yon foto. Baw! Li monte e ou oke. Ou wè la? Wè sa m t ap di w la? Egalite. Oke? Men. Ou wè bagay la? Libète, egalite. Sa vle di, bagay yo la. Ou gen dwa chanje tout non. Tout non tout apps ki sou telefòn ou gen dwa chanje tout. Konsa la on moun parèt la, èske lap konnen si m gen WhatsApp? Li pap konn si m gen WhatsApp. Pase bagay yo, bagay yo pa prezante. Sa m di w la, ou gen dwa mete l sou galri w tou si w wè moun nan ou ka ba, ou ka chanje non galri a pa non Facebook la pa egzanp. Ou gen dwa chanje non email la pa non galri a. Lè moun nan panse se sou galri l prale poutan se sou entènèt li moute, poutan se sou yon lòt bagay li moute. Se videyo sa ke mwen te pote pou nou mezanmi, mezanmi yon sèl fason nou kapab ede m se abòne paj lan, se sèl fason nou kapab ede m. Babay, tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. M ap konseye nou envite zanmi nou, fanmi nou, abòne paj lan. M ap di nou, e nou ka kopye link paj lan e chanèl la, lage sou Facebook nan plizyè gwoup pou nou kapab ede m avanse. Ok! Tchaw, babay pou yon lòt videyo.